Yo, gad blòdè m nan mesye a, gen la man. Nan fòm wi patnè m, sa k ap fèt? E pa m pa wè w menm non. Ah men nou konn nèg poze men. Kilè w ap ban m 300 dola m nan la? Yo, m pa gen kounya la, pita w ka pran. Pita m ap tcheke w wi. Ok, ok, ok. Oh, m gon apèl, m gon apèl, m gon apèl. Alo cheri, sa k ap fèt? Epa m pa tande w menm. Ki jan bagay la ye? Tout bagay anfòm? Ou manje deja? Ah, ou konnen, m poze m, poze m, poze m atè a la, m ap swiv. Ah, ou konn ki jan bagay yo ye. Talè, talè, m gon moun sou liy nan la, m gon moun sou liy nan. Wi. Alo, sa k ap fèt fanmi? Ah, ah, pa. Kisa? Misye fè 300 dola nan bòlèt li dwe m. M pral pou misye, m pral pou misye, m pral pou misye. Sa nou fè misye? Si nou konnen misye pa pran kòb sa, mwen dwe fou. M dwe fou. Sa ki la baz? Ou poze w? M poze wi. E pa m ba w menm. Ah, ou konnen nèg poze menm. Kijan bagay yo ye menm, tout bagay ok? Bon, ou te di m ou t ap pase kote m, m te di w m t ap jere w la, men m fon ti kòb la jodi a la menm, men m poko touche l non, men m pa konnen kòman w ap ka jere sa menm. E vre? Wi. Ah men sa w konnen w ap fè la. Gade, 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 gade. M pa gen kontwòl ou menm non. Ah, ou konnen men, nèg poze men. Ah men sa w konnen ki gen la papa, m pa rete non. An w ale men. M pa rete. Eben ok. Paske w konn ki bagay yo, m tou pase dèyè w. Eben ok. Pa gen pwoblèm non. Eben ok papa. Bon sou kaka nè boule m. Zafè kòb la demen ma touche kòb la. Pral sakaje manje sa pou li la. Banm chita. Pral moutre misye sak peze mwen menm konn nan jwèt. Kraze. Ah! Ah wee! Visye mezanmi. Gad kote visye mete. Yon nonm kenbe w, w ap kite.